Repiblik, nou pa jwenn li nan premye minis, e nou pa jwenn li non plis nan le parlement. Paske, jisteman, nou konnen te gen arete ki te fèt an 2003. Arete ki te rekonèt le vodou. Men èske te gen okenn efò de pouse arete sa a nan palman an e de chanje l an lwa? Jisteman, nou pa jwenn okenn nan sa. Donk, tou sa ba w ide de efò ke nou gen pou nou fè, de travay ke nou gen pou nou al fè ankò, jiskaske nou ka rive pou nou ka gen yon peyi ke nou ka rele peyi pa nou. Paske ki moun nou ye? Paske sa nou gen dwa pa janm poze kesyon sa a. Nou pa konn ki moun nou ye. O wi n se Ayisyen. O wi n gen kat idantite nasyonal. E sesi e sela. Nou pa konn sa Ayisyen an ye. Ebyen, Ayisyen an se sa. Ayisyen an se yon moun granpapa l, grann li, yo te esklav. E yo menm, paske yo te twouve pou bagay sa a enjis, yo deside lite kont esklavaj. Men, kont ki moun yo t ap goumen? Lè sa a, se te Lafrans. Men Lafrans la n ap pale la a, a sèt epòk la, se menm jan ke Etazini Damerik menm jan an, jodi a. Nou konprann? Se pi gran peyi ki te gen nan lemonn. Ebyen, nou lite kont yo e nou pran lendepandans nou. Se Bwa Kayiman ki te fè l. Evidaman, nou te genyen lendepandans. Nou genyen l an 1804, men nou te pèdi l tou an 1806. Paske an 1806, sa nou wè? Ebyen, te gen toujou yon ti gwoup moun ki te sousou blan an, sousou kolon an. Se youn nan nou, nan mitan nou genyen l. Nou konnen l, pa twonpe tèt nou. Ebyen, se sousou sa yo k ap pral pran filozofi kolon an, k ap pral pran relijyon kolon an, e se sa w rele katolik la, se sa w rele kretyen an, se sa w rele pwotestan an. Epi jodi a, y ap fè w lalwa, paske depi 200 zan, depi lamò de lanprè, y ap fè w lalwa. Rezon dèt nou, rezon degzistans nou nan KNVA a, se jisteman reprann pozisyon ke nou panse ke nou te pèdi depi 1806 la. N ap goumen pou li e nou konnen ke n ap reyisi l. Ayibobo! N ap reyisi l paske nou konvenki menm jan ak Ayibobo nou an. Men lòt kote nou pa pou kò nou. Paske kòm nou di w deja, lasosyete entènasyonal gentan rekonèt nou tout. Yo avè nou. Anbasadè yo vin la avè nou. Yo envite n lakay yo. Yo konnen ke w gen dwa a legzistans. E yo, natirèlman, yo dèyè nou. E natirèlman, se konsa nou wè lè choz. E nou panse ke demen ap pi mal. Donk, ayibobo pou nou tout. Bòn fèt, frè e sè vodouyizan. Jakomèl ki genyen leta. Genyen leta minis aka pa gen jistis o. Jakomèl ki genyen leta, ki genyen leta minis aka pa gen jistis o. Prete nou chè pou chita pou gade o. Prete nou chè pou chita pou gade o. Peyi yo pou yo, y ap fè sa yo vle. Peyi a pa pou yo. Peyi a se peyi a bobo li.